Alò, e grand manèv yo, wi, grand manèv yo kòmanse sou Ayiti. E se gwo manèv yo, donk, ki kòmanse, donk, sou Ayiti. Kote, e twoup, e Kenyan yo, eben, wi, e yo an bann, yo, kòman se pou di, yo an bandisyon apre ke Lèzetazini, e dans le plus grand secret, eben, wi, te òganize li pou l gade, pou l wè si l te ka konvenk otorite kenyan yo, nouvèl otorite kenyan yo, pou yo kapab, e pran on tèt de misyon konsa, paske nan Karayib la, anpil, anpil, anpil moun enterese avèk djòb la, men djòb la yo pa ka fè l. Sa di de peyi tankou Lajamayik, de peyi tankou Bahamas, yo enterese a djòb la. Paske djòb la, l gen bon kote l tou, l gen bagay l ap bay, men yo pa ka fè djòb la, e Etazini rann li kont trè trè rapidman ke peyi sa yo, yo pa fòseman kapab fè djòb sa ke yo menm yo swete fè a, ki se vin nan tèt on misyon entènasyonal pou dirije fòs dentèvansyon sa an Ayiti. Eben, Etazini t ap chèche e lòt posiblite ki egziste, paske Kanada fè fòfè. Wi, le Kanada li menm fè fòfè sou tèt li, paske misyon an pwobableman genyen twòp risk politik pou Justin Trudeau, nou konnen gen kont pwoblèm pa l ki apèn divòse avèk madanm ni la, separe avèk madanm ni, ki pral nan eleksyon, ki gon gouvèneman plizoumwen, alò yon gouvèneman minoritè, ki li menm tou pral nan yon sikonskripsyon elektoral pou l al rekandida, kote donk gen Ayisyen, e se menm jan pou madam Joly, donk si w pa depite, ou pa chèf gouvènman, ou pa nan gouvènman, donk se yon bagay ki plizoumwen konplike. Donk sa fè kisa? Sa fè ke, donk otorite amerikèn yo pa reyisi konvenk peyi sa li menm ki se le Kanada, wayòm sa pou Kanada pran tèt misyon an, eben pa gen anpil moun disponib. Wi, pa gen anpil moun disponib. Eben Etazini di monchè, kiyès an Afrik petèt, ki petèt ta ka vin ede mwen la fè mouvman sa la? Eben dans le plus grand secret, yo òganize yo, evidaman avèk kouvèti Groupe des Amis d'Haïti, men se pa pawòl la sa, pawòl la se di l gouvèneman ameriken e gouvèneman kenyan, eben pou yo konvenk yo, pou yo di monchè tande non, e ban m love la, ban m love la, ban m love la, ban m love la, pèmèt mwen donk fè e bagay sa, pèmèt mwen donk genyen e twoup kenyan yo pou yo menm kapab vin fè operasyon sa an Ayiti, paske dosye Ayiti a, li vin te pratikman seryezman tounen yon anbarasman pou Lèzetazini, se yon anmèdeman, alò se vrè mo a sa, wi Ayiti se yon anmèdeman ke Ayiti ye pou Lèzetazini nan avèk dosye sa, paske jis imajine ke advèsè Etazini yo, ke swa la République Populaire de Chine, ke swa la Fédération de Russie, yo pa janm rate yon okazyon nan kad Konsèy Sekirite a pou yo voye Etazini fè bon voulwa l, fè bon devwa l an Ayiti. Alò sa k pase, se sa yo rele la réponse du berger à la bergère, l'arroseur qui se fait arroser. E sa k pase? Ebyen la Chine detanzantan Lèzetazini ap moute volim li sou dosye Ouïghour, sou lòt pawòl Taiwan, sou lòt koze. Pou sa k konsène la Chine e li menm se sa. Men pou sa k konsène Fédération de Russie a, ebyen Lèzetazini ap moute volim yo trè souvan pou sa k konsène pawòl ki lye avèk Ikrèn, pawòl ki lye avèk dwa de lòm, ebyen wi, ebyen Etazini, lè yo jwenn pou yo maske Etazini sou yon dosye ki li menm nan Pari, nan, m ta ka di nan vwazinaj imedya Etazini, yo pa rate yon okazyon pou yo fè sa. E dayè, m pa konn si nou konn remake pas darm ki konn genyen lòske reprezantan chinwa e reprezantan ris trè byen enbi de sitiyasyon an Ayiti a, ebyen wi ap pwofite monte volim peyi Etazini, e yo monte volim nan pou yo anbarase peyi Etazini, pa kòmsi yo ka kwè yo ka pran mennaj la nan men Ayiti vre, nan men Etazini, men y ap anmède l. Wi, y ap tching tching li, y ap anmède li pou ba li traka, yo di l bon, yo nan pre kare li ye, si w nan pre kare w, fò w mete lòd nan pre kare w, paske Ayiti anfèt, Ayiti fè pati de sa n ta ka rele pre kare peyi Lèzetazini an, e a pa ke w kontan oubyen w pa kontan non, se pa ke ou dakò oubyen w pa dakò non, men se reyalite jewopolitik la ki fè sa. Sa vle di gon reyalite jewopolitik ki la li menm, sa y malo de reyalpolitik. Reyalite politik la se sa li ye. Sa vle di Ayiti nan pre kare ameriken an. Vwala. Sa vle di èske Ayiti renmen l, èske Ayiti benefisye de li, sa se lòt deba. Èske Ayiti tire bon avantaj de li? Anpil kesyon kapab poze. Men Ayiti nan pre kare peyi Lèzetazini. Donk se Etazini, jeneralman kèlkonk, e la se sou tout dosye ki lye avèk Ayiti ki pral devan kominote entènasyonal la, Etazini jeneralman gen lawot men. E se pa kounye a non m ap pale de bagay depi pratikman, m pa konn si n sonje epòk koudeta, tout misyon Petzolo, Mazolo, bagay sa yo, tout sa k t ap fèt, dayè akò la ki te ka bay Cedras lapè avèk Aristide, se akò Governors Island, Governors Island se toujou Ozetazini, se prezidan Bill Clinton tou k te deplwaye. des hommes de troupe, m pa sonje konbyen l te ye ankò, ann Ayiti, nan kad yon operasyon ke yo te rele Restore Democracy in Haiti, Restaurer la démocratie en Haïti. E dayè, Etazini, jeneralman lè gen desizyon sa yo k pral pran sou Ayiti nan pawòl Konsèy de Sekirite a, ebyen Etazini se li menm ki prezante pwojè de rezolisyon an, ou di mwens li parene l avèk 2 lòt peyi, 3 lòt peyi, men Etazini toujou genyen lawout men draf la, menm si w wè yon entèl prezante l, men jeneralman se Etazini ki ekri sa l bezwen an ladan l, sa vle di Etazini, donk la li nan prekare l e se lawout men ke l genyen sou dosye Ayiti a jeneralman kèlkonk. Alò dosye Ayiti a depi pratikman septanm ke Ariel Henry te fè demand pou mande yon entèvansyon etranjè, m pa konn si n sonje se nan moman Jimmy Cherizier aka Barbecue avèk gwoup G9 la te bloke depo gaz ki anba kontwòl fanmi Meuse an Ayiti a. Depi lè Barbecue te bloke depo gaz sa, ebyen wi, e premye minis ayisyen an li menm ki jwe wòl prezidan, wa, chèf deta, tout bagay yo nèt, ebyen wi, li menm li te voye donk enfòmasyon sa, e mande sa yo ka fè pou li, ebyen Etazini te gen 2 pwojè rezolisyon, yon pwojè de rezolisyon ke li ta pral prezante ki gen rapò avèk deplwaman yon fòs dentèvansyon rapid, e yon lòt pwojè de rezolisyon ki te vize a sanksyone responsab gang yo e moun k ap sipòte gang yo. Pou sa k konsène responsab gang, se sèl Barbecue non n te nan lis la, e donk sèl Barbecue ki viktim de sanksyon. Rezolisyon an te prevwa ke pral genyen yon komite de sanksyon ki ta pral kreye ase rapidman pou pran sanksyon kontre de moun ann Ayiti, sa ki poko fèt. E dezyèm dosye a li menm, se te dosye deplwaman fòs entènasyonal la. Bagay sa li tonbe nan kalandriye grèk, alò eskize m, li tonbe nan kalandriye chinwa, oh non non, li tonbe nan kalandriye pèsan, ah m pa konn nan ki kalandriye li tonbe, tèlman gen kalandriye, kalandriye pa janm fèt, dayè Etazini pa janm rive prezante draft ke l te genyen an, sètadi menm nan nivo pwojè stad la pa rive, paske Lachin, la République Populaire de Chine, ki li menm tou se manm pèmanan Konsèy de Sekirite a, la Fédération de Russie de Vladimir Vladimirovitch Poutine, ki li menm osi manm pèmanan Konsèy Sekirite a, enben yo te akòde sa yo rele nan langaj diplomatik la une fin de non-recevoir à ce dossier. Donk de tanzantan yo di Etazini al fon ri wè Kanèl, al fon ri vizite Kanèl, e dayè yo itilize pretèks la trè abil, yo di a wi e Nasyonzini apèn sot ann Ayiti la pandan prèske plis ke 10 an, e si Ayiti tounen menm jan, donk Nasyonzini pa fè travay li, fò yo rebalanse. Dayè sekretè jeneral Nasyonzini an li menm Antonio Guterres ki se pòtigè sa ki ap di e ki se premye fonksyonè òganizasyon an, li te pran fèt e koz pou demand ayisyèn nan e donk ankouraje Konsèy Sekirite a plizyè repriz gade sa yo ka fè paske sitiyasyon an vin kaziman entenab ann Ayiti kote moun ap mouri chak jou e pou pouse dosye a sa genyen mwens ke on mwa oubyen on mwa edmi anviwon sekretè jeneral Nasyonzini an an pèsòn Antonio Guterres li menm ki se pòtigè te vini ann Ayiti on samdi maten kon di moun yon wikenn li te vin fon pase ann Ayiti pou l te vin gade donk kijan li kapab pouse dosye sa plis. Alò delegasyon amerikèn nan li menm t ale o Kenya e donk li te yo te menm etone ke gouvèneman Kenya a donk e pral al reponn lè yo kite paske yo pa t panse ke gouvèneman Kenya a ta pral angaje yo antouka òf Kenya vin fè a kote l anvizaje donk pou l pran tèt inisyativ pou al dirije yon fòs miltinasyonal ann Ayiti, enben nasyon sa li menm ki soti nan Afrik de Lès, enben nasyon sa, enben delegasyon amerikèn nan t al wè yo, sirman pawòl la byen tonbe nan zòrèy yo, yo pa t bay delegasyon amerikèn nan repons, e se sa k diplomasi a tou, yo rele sa ou fè monte lèzanchè, a wi ou fè monte lèzanchè, moun nan vin mande w Fernando èske ou ka fè yon ti bo pou mwen? Mwen menm depi m la m pa janm fè bo pou moun. Enben wi, depi m la m pa janm fè bo pou moun. Kounye a si w bezwen bo w ap ranje w, w ap konfòme w. A m pa konn si w tande sa m di w la. Depi m la m pa konn fè bo pou moun. W ap konfòme w. Bagay ki atè a pa gen pri non, atè a pa, non bagay ki atè pa gen pri. E bon koze m pale w bagay ki atè pa gen pri. Fò rar zanman m wi fò rar. E menm si e mennaj moun nan w ye. Mon pè pa renmen lè m lage koze a konsa. Menm si e mennaj moun nan li pa ka chak li rele w pou l monte w pou vini. Gen de lè fò w di tande non e pa marye l marye mezanmi. Li pa ka ap jwi tou lè privilèj di maryaj. Bon menm si l marye fò w ta ba l ti ratman. Ok bon nèg la pa marye mezanmi depi nèg la bezwen w pou yon 3 jou jele li jwenn ou. Li di w 2 jou limonad li jwenn ou. Li di w 3 jou pòsali li jwenn ou. Li di w 2 jou fèt senmak li jwenn ou. Lè l fini l di w pa bliye fèt senpyè a non. Enben ou menm se kòmsi bon poukisa pou l marye ankò. Ok pale m poukisa pou l marye ankò si w toujou disponib pou li. Ou tande Egzilay Lagè. Lè w pa gen nèg ki marye avè w e poutèt sa. Ou tande Madoche Ajax. Bon nèg la poukisa pou l marye ankò si nèg la ka jwi les privilèges du mariage san n pa bezwen marye. E m ap byen pale? Hein di m non èske m ap byen pale? Hein Dorothy Christophe. Pale m non Nathalie Pierre Loridan. Moun nan pa ka marye? Pou l marye zanman m fò l te gon bagay li an mank. Ok tout rad ki sal yo l pote yo ba w lave a tout kalson yo w lave yo. Lè l bezwen manje yon ti poul, ti kòb la nan men l, li di w cheri fè poul la wi. Ou fè poul la. Pa gen pwoblèm. Ok bon, kounye a poukisa pou l marye? L dòmi lè l vle, li jwenn lave, li jwenn pase, li jwenn fè manje. Kounye a w di pou l marye ankò. Kisa l t ap jwenn anplis nan marye a pou l te enterese marye? E pwoblèm nan sa wi. Yo renmen di m pale koze moun, bon m pap pale nan koze moun, ann avanse. M pap pale nan koze moun. Kite sa la, m pap pale nan koze moun, ann avanse. Zanmi an di non nan sa w di m la, kisa m di w zanman m? E pa bon koze m pale w. Antouka, Kenya, Etazini vin wè l, Etazini vin koze avè l, li pa prese reponn. Poukisa pou l prese reponn nan? Li pa gen pou l prese reponn. Li fon ti tann, li fon plake. L ap tann zanman m, l ap tann sòs. Kounye a lè delegasyon an ale, eben selon sa w vin di l nan wout la, eben kounye a l reponn. Li di a wi l enterese, li reponn a demand gwoup zanmi Dayiti. Li pa reponn a Etazini non timoun. Non, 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 non. Li reponn a demand gwoup zanmi peyi Dayiti yo fè l. Pa l nan men deja wi. O wi lè paw nan men w pa gen lè w pale bèl fransè konsa non. Lè paw nan men w pa gen lè w pale bèl fransè konsa non zanman m. Lè paw nan men w. Pa gen lè w pale bèl fransè konsa. A wi wi. Lè paw nan men w pa gen lè w pale bèl fransè konsa. Lè sa bouch ou lou, ou konprann sa m di w la. Epi moun ap vin pran ka w. O wi wi. A kòmsi nèg la gade zanman m. Nèg la wè e se yon boutèy 5000 dola ostralyen ki sou tab ou a. Alò pa sou tab ou non, ou konnen boutèy yo ap mete l arebò. Ou konprann arebò tab la, kon di moun yo arebò, pa arebò tab, arebò chèz, arebò yon chèz, ou konprann sa m di w la, yo pa mete l bò tab la. Alò jeneralman gran restoran yo, yo pa mete boutèy sou tab. Sa di se nan klèb ki gen boutèy sou tab. Nan gran restoran yo, yo pa mete boutèy sou tab, boutèy akote. Anmède lemonn. Lè y ap vin sèvi w, yo vin sèvi w. Kounye a nèg la wè zanman m, nèg la vini, l pran yon boutèy 5000 dola, yon boutèy 6000 dola. Kounye a ou menm sèvè sa l ap kite w leve men w. Pou leve men w pou fè kisa? Depi w bat je w sèvè gentan, ou gentan gen 3 sèvè reponn ou. Sèvè a pa egare non timoun. Sèvè a konnen e 18 pousan taks li ye. 18 pousan, m di taks dezole. 18 pousan tep li ye. 18 pousan tep zanman m. Depi nan boutèy la sèvè a manje. E se pa boutèy la sèl w ap bwè, se nan restoran w vini manje, w vin manje. Boutèy la gentan pou 5000. Fè kalkil la zanman m. Ou ka manje la zanman m, ou manje pou 9, 10 mil wi. A wi, ou ka manje la ou manje pou 9, 10 mil wi zanman m. Ou ka manje la ou manje pou 9, 10 mil. Pa bliye non timoun 18 pousan. 18 pousan tep la ye. Depi w bat je w. Wi, wi, depi w bat je w timoun. Wi, wi, m gen lontan m pa leve menm wi timoun. Depi m vin Ostrali a m pa janm leve menm. Poukisa m leve menm nan? Non, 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 yo toujou gentan konnen se menm m pral leve. Wi, yo pa ban m tan pou m leve menm. Yo gentan panse m pral leve menm. Wi, wi. A, m gen dwa e grate m t ap grate. M te gen dwa gen kèk bagay ki grate m. Wi, wi. M te gen dwa gen kèk bagay ki grate m. M ap grate, ou konprann sa m di w la. Wi, m gen kèk vye gratèl ki grate m. Yo gentan konprann sa. E, s on bagay m pral mande, yo gentan vin mande m. E, pou yo vin mande w kisa w bezwen tou. Wi, wi. Vè la timoun. Li pa janm pa gen twa ka dlo a ladann. Depi w pran yon gòje, yo vin ranplase l. On sèl ti gòje ou pran nan vè a. Yo vin ranplase ti gòje ou pran an. Vè a sipoze toujou nan règ nòmal li. E manti, kote yo renmen w lan. An kòmsi yon vye nèg lèd tankou m la pou Australien te renmen m. Kòmsi konsi moun yo, m pa bèl gason a premyè vi non. E mwen pou yo ta renmen m, mwen kote yo renmen m nan zanman. Pa boutèy la yo gentan konprann. Boutèy la yo gentan konprann. An kòmsi w menm al nan yon restoran, ki gen non. Chita la fè 2, 3 minit la, 4, 5, 6 minit la. Chak yo pase kote w di bon ti tan, bon ti tan, bon ti tan. Pou wè si gen moun ap pase kote w ankò. Non, non, pa gen moun ap pase kote w ankò. Ba yo fèt a prensip yo. Kenya, ebyen Kenya e diplomasi Kenya fè zanman m. Delegasyon amerikèn nan vin Kenya. Kenya pa kouri reponn. Non, lè w kouri reponn vit zanman m ou pa gen pri. Se ou k pou fè pri tèt ou. A, maten an m ap di yon nèg sa, non se ou k pou fè pri tèt ou. Maten an m gon zanmi m ap di sa, m di non, non, se ou menm ki pou fè pri tèt ou. Si w pa fè pri tèt ou, moun achte w pou 2 gouden. Si ou valab, ou konpòte w an valab, ebyen wi moun ap konpòte w an valab, moun ap trete w an valab. Sa k gen se yon blag m t ap bay sou zanmi sa ki vini, alò jounen jodi, alò epòk misye te prens, misye vini wa peyi Peyiba jounen jodi, m ap pale de Willem Alexander. Willem Alexander se pitit rèn nan, alò rèn nan vin abdike, pitit li vin wa, alò se te prens eritye alepòk. Epi m vin tonbe nan pawòl Peyiba, e m tou vin sonje anekdòt sa. M di mesye non, Ayiti pa nan Konsèy Sekirite Nasyonzini. Men mwen menm Fernando Estime, ebyen wi, yo envite m nan Konsèy Sekirite Nasyonzini, vin swiv deba nòmalman, l ap pase la. O gran pwoblèm, misye di, Fernando, kòman yo envite w? Bon Ayiti pa nan Konsèy Sekirite Nasyonzini. M di wi, se Ayiti ki pa nan konsèy la, pa mwen. E pa vre timoun, èske se pa Ayiti ki pa nan konsèy la? Ayiti pa nan Konsèy Sekirite a, e pa vre timoun, m konn sa deja. Men èske mwen m pa nan konsèy la timoun? Mwen m toujou tout kote. Epi zanmi an ri koze a, zanmi an di Don nan sa w di m la? M di talè ban m ba w ti koze. M tape non m avèk Peyiba. Alò peyi a pa rele La Hollande, peyi a rele Peyiba. Royaume des Pays-Bas. M tape Fernando Estime epi La Hollande. Epi m sonje, m tonbe sou ti bagay la. Alepòk, se avèk anbasadè peyi Peyiba nan Nasyonzini. Misye se Karel Jean Gustave. Ebyen wi, Karel Han Gustav Van Oosterom, ki se anbasadè reprezantan pèmanan Wayòm dè Peyiba e de la Prенsipote Doranj nan Nasyonzini. Alò fò m di nou, misye li menm, alò peyi a pa rele Peyiba, peyi a rele Wayòm dè Peyiba. Se wa, alò peyi a pa rele La Oland, peyi a rele Wayòm dè Peyiba e de la Prенsipote Doranj. Sa di ke sa yo rele La Oland la, se pati ewopeyèn peyi a ki rele La Oland. Alò la, se te, se yon kesyon ki te konsène peyi Lasiri. Peyi Lasiri, se peyi ki te gen gè ladan l. Alò m te konn ekri nan jounal Nouvelliste sou pawòl ki gen rapò avèk lagè e nan peyi Siri. Alò m sonje yon lè m ap ekri sou bagay sa yo, gon nèg ki di m fou wi. M ri koze a. E Fedson, Fedson Clénor, Fedson Clénor al mande yon zanmi m ki rele Inerline Deriphonse. Men Fernando genlè fou, tèt Fernando genlè pa dwat. Mwen wè Fernando tout jounen l ap ekri sou yon pakèt peyi lwen, yon pakèt koze gwo gè, gwo koze teworis, m ri koze a. M di zanmi m nan pou pa di l tèt mwen pa dwat. Wi, yon jou l ap di tèt mwen dwat kanmenm, m di tèt mwen pa ka, m pa ka fou chak jou. Eben wi, e anbasadè a te envite mwen, epi m lage foto a. Men lè m lage foto a, timoun, mwen pa panse anbasadè la prale retweet mwen. Eben wi, anbasadè la li menm sou kont Twitter ofisyèl peyi, alò, anbasadè Peyiba a, eben wi, li retweet ti nonm nan. M di wi, mwen m pa gratè. Lò m rive nan yon zòn, zanman m, lè m vin nan yon zòn, se yon bon jwè m ye. Sa vle di, wi, se anbasadè a ki te envite m. Eben wi, m lage foto m, m lage bagay mwen sou Twitter. Eben wi, l pataje l. E pa li ki te envite m, timoun. E pa sou moun te fè m t ale, non. Kont lan, nou pa wè kont lan e kont ofisyèl. Karel Van Oosterom. Eben wi, wè l verifye. Wi, wè l verifye, timoun. Ki se, alepòk, ou sonje pou te verifye, pa peye ou te peye, non, Twitter potko gen Elon Musk. Ki se reprezantan pèmanan. Eben wi, Wayòm dè Peyiba nan Konsèy Sekirite a. Eben wi, l te envite m sou pawòl konsa, sou pawòl Lasiri. Alò, m sonje anbasadè Ayiti alepòk la, li di, men, talè non, Fernando, e pa w di w pral nan Konsèy Sekirite a? M di, wi, wi, wi. Misye di, kòman w prale a? M pa konprann sa w di m nan. M di, wi, m prale. Misye di, men kòman w ap fè ale bagay sa yo? M di, kòman m ap fè ale a? Yo envite m. Zanmi an di, kòman yo envite w la? M pa konprann sa w di a. Bon, Ayiti pa ka nan Konsèy Sekirite pou w di yo envite w, kòman yo envite w la? M di, wi, mwen menm. Se Ayiti ki pa nan konsèy la, timoun? Èske mwen menm gen rapò avèk Ayiti sèlman? Pale m, èske se, ok, èske Ayiti make? Si tout pwoblèm Ayiti yo m pran yo cheri. Non monchè fò m fon ti valè tèt mwen tou pou m rale Ayiti dèyè m. Lè m rive timoun, w ap wè m gen Ayiti sou mwen. Ou pa ka pa di w wè Ayiti a sou mwen. Ayiti sou mwen timoun. Gade sou kostim mwen. W ap wè Ayiti. M pa konn si w ka wè l byen. Sou kostim mwen an, eben wi, w ap wè on ti pin, pin nan genyen foto Ayiti ladan l. Sou kostim w ap wè pin mwen an, pin mwen an li genyen drapo Ayiti ladan l. Men mwen m pa rele Ayiti timoun. Wi. Ayiti bloke, men pa mwen ki bloke non. Mwen m toujou di tout jèn sa m al fè konferans pou yo. Mwen di tande, peyi a m konnen l gen pwoblèm. Peyi a m konnen l chaje a pwoblèm, peyi a bloke. Men sèvo w pa bloke. Se peyi a ki bloke, se pa sèvo w ki bloke. Peyi a ka bloke. Peyi a bloke, m wè l bloke. Men sèvo w pa gen anyen. Kounye a se ou menm ki pou fè wout kounye a pou debloke peyi a. Wi ou bloke la nan zòn bò lakay ou, yon sèl zòn ki gen sou tè a. Kounye a la pa m jis an Ostrali. Gon nèg ki di m li minui bò lakay li oubyen li inè di maten bò lakay li. Eben nan lè pa m nan e midi li ye. Vwala zanman m, peyi, lemond pa bloke. Fò w debloke ou menm, lemond pa bloke, se ou k pou fè wout pou peyi w. Gen de lè nèg la di w peyi a pa fè pou li. Mwen m pa bezwen peyi a fè pou mwen, peyi a fè twòp pou mwen deja. Kounye a mwen k pou fè pou li, fò m bay peyi a yon ti souf. Peyi a fè twòp pou mwen, se mwen k pou fè pou peyi a kounye a. Fò m bay peyi a yon ti souf. Peyi a l fè twòp pou mwen. Se mwen k pou bay peyi a yon ti souf kounye a. Non, non, peyi a fè twòp pou mwen. Peyi a fè twòp deja. E mwen kilè m ap fè pou li? Ok, kilè l ap poze? Fò l fon poze. Eben peyi Kenya konn sa k rele diplomasi a byen. Nou menm an Ayiti depi blan vin kote nou tout sa blan mande nou menm kote a nou kouri pran. M ap salye Jimmy se tout ki anba live la. M ap salye zanmi m. Alò sa se nèg lakay mwen wi. Ex-boy! Ex-boy sa k ap fèt? Ex-boy se nèg Kanada. Wi, Ex-boy se nèg Kanada. Alò Ex-boy, Ex-boy! Ouvè kò w anba live la. Alò Ex-boy pa etwalè non, misye gratè live la. Misye nèg pa m wi, piti pa m, piti k leve nan men m. E nèg ki renmen m anpil wi, rapè tou. Eben wi. Peyi Kenya l pa reponn otomatik. Li kite delegasyon an ale. On moun vin koze avè w. Lè on moun vin pale avè w, eben w ka pran sa yo rele il faut donner du temps au temps. Le temps de la réflexion. Èske w tande Edouard Moïse etwalè de ce live? Le temps de la réflexion. Manti, ou gentan dakò wi. E pa renmen ou pa renmen nèg la. Men si w gentan bay nèg la kraze a depi nan premye soti a papa nèg la gen dwa di oh entèl genlè fasil ou fon nèg ayisyen. On nèg, on ewopeyen li pap panse l konsa. Men nèg ki jamayiken an, nèg ki ayisyen an, jeneralman lè fanm nan ba l kraze a nan premye soti a, li panse se yon moun dous ou ye. Lè e lè sa ou fon kenbe, menm si w t anvi bagay la ou fon kenbe. Ou di bon ebyen ok, se te yon det ou t ap det, e pa det ou t ap det li. Ebyen wi, ebyen n ap kenbe kontak. Ou konprann? Li fon 2 jou ap rele w pa reponn. E konsa l ye wi zanman. Fò w eklere. M gade avèk abilte taktik ke Kenya jwe menn. Men m gon lòt bagay m gentan rann mwen kont ke Kenya genyen. Ki lòt bagay Kenya genyen? Non Kenya jwenn manje nan men ameriken monchè kan n pa jwenn manje a. Kenya jwenn manje monchè. Gouvèneman Ruto a fèk monte. Ok. Eleksyon an te gen ti pwoblèm. Delegasyon amerikèn ap vin mande w sèvis. Sètadi eleksyon la yo gentan bliye tout pwoblèm li te gen ladann ou pa gen pwoblèm ankò. Paske gen de lè e konnen k fè wi. E sa k fè m toujou di anpil nèg sa. Nou gon ekip mouda chodyè n ap bay dirije nou an Ayiti nèg yo sòt anpil. E pa di m yo gen doktora, pa di m yo doktè Ariel Henry, non yo sòt. Doktè a pa anpeche misye sòt, li gen dwa sòt, li gen dwa doktè l sòt zanman m. Epi gen dwa yon moun ki pa konn li pa sòt. Doktè a pa gen rapò a endelijans. Non, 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 non. Li pa yon nèg ki trè entelijan. Se tou. Lè w gen moun ki gen vizyon k ap dirije peyi w, ebyen wi l fè manje, l chèche manje pot lakay la. E manje a vini rapidman. E l konn kijan pou l jwenn manje a. Pa gen manje sou latè. Ban m yon ti koze, si w dòmi grangou sou latè e fòt pa w li ye tou. Pase gen ase manje sou latè a pou moun pa dòmi grangou. W ap di m, wi, yo gen dwa mete w nan prizon. Ebyen w ka kraze prizon an tou. Yo mete w nan prizon, w ka kraze prizon an tou. Pa e toujou gen opsyon. Toujou gen opsyon. Ban m redi w li, toujou gen opsyon zanman m. Wi yo mete w nan prizon, men kraze prizon an. A wi entèl pa vle wè m la, entèl bloke m, li bloke w, debare tèt ou. Mwen m pa ka konn konte ki valè fwa nèg bloke m non. Ban m yon ti koze. Mwen pa ka konte ki valè fwa nèg bloke m. On lè m sonje, m pa konnen si e fache on nèg fache nan pawòl je yo fout m te konn fè. Bon nèg la pa nan konn anyen foutbòl, nèg la pa konn anyen nan foutbòl, nèg la pa konn pye goch li nan pye dwat li. Nèg la ap vin pale koze foutbòl. M gon moun ki pa m kite la, moun nan reponn nan di, oh, koze foutbòl ou tande l ap pale la sèlman. L ap pale koze jeopolitik di foutbòl. Emisyon an rele Jeofoot. Se pa koze foutbòl l ap pale, l ap di la pas a goch, la pas a dwat. E pa nan pawòl sa l ye. M janti anpil lè a, m pa reponn. M souri, m ale, pa tout lè w reponn. Fò konn lè egri a, se egri l egri, ou pa reponn li non. Fò konn lè nèg la egri, ou pa reponn li. M chwazi pa reponn misye. Men, m se premye moun ki toujou ap di, chak jou nou pa tande m di sa, m se sèl moun sou katye lakay mwen ki pa konn jwe foutbòl. Sèl moun sou katye lakay mwen. Antrenè ki te sou katye a, ki rele Leonidas Hilaire, malerezman misye mouri kounya, rest in peace, misye se yon bon grenn, bon grenn gason, blan gason. Eben, antrenè Leonidas Hilaire, misye fè tout sa k posib pou li, pou l wè si m a konn jwe foutbòl. Foutbòl pa janm renmen m timoun, m tou pa janm konn jwe foutbòl. Misye gouman avè m, m pa janm ka konn jwe foutbòl. Men se chak jou m ap repete ke anekdòt sa, ke m pa konn jwe foutbòl, foutbòl pa renmen m, se mwen ki renmen foutbòl. Men tande, si m ap fè yon emisyon k rele Jewofoot, m p ap pale de match an swa, men ki plas mwen ekip e ki plas mwen pa ekip timoun. M ap di monchè, men poukisa Mawoken yo lè yo rive devan Lespay y ap byen jwe konsa. Paske Lespay okipe Mawòk. Jous kounya gen teritwa ki nan blòk Mawòk la ki anba men Lespay. Kounya, men si m ap pale konse konsa, sa di m ap pale zanman m don lòt bagay ki lye a foutbòl la, men ki pa foutbòl sou teren. Men nan pawòl foutbòl la tou. Men si m te vle blaze nèg la, m te ka blaze nèg la ditou. M te ka blaze misye anpil wi. Si m te vle blaze misye, m t ap blaze misye anpil. M t ap di mouche tande non. Kote w wè m rete premye avni Bòlòs la? Eben, alò, alepòk m ret nan ri Larak, m t ap di mouche depi lè m ret premye avni Bòlòs, m konn ap al gade match Real Madrid nan Santiago Bernabéu. Ou menm zanman m tout tande w tande w fò nan foutbòl la, ou poko janm al gade yon match yon fwa nan vi w. Wi, wi. Depi l pa Silvio Katò l pa bon. Ou pa janm al gad match yon fwa nan vi w. M t ap moute volim nan. Non, men ou gen jantiyès, gen de lè fò w janti. Lè lavi beni w, lè Bondye beni w, ou gen jantiyès. M pa reponn li konsa, m jis souri. Men m t ap moute volim li. M t ap di monchè, men sètènman, m depanse plis lajan ke w ap janm depanse nan tout vi w nan foutbòl la. E sètènman tou, m swiv plis match foutbòl pase w. Wi. Sètènman, m swiv plis match foutbòl pase w. E m pi renmen foutbòl, e foutbòl koute w pi chè pase w. Alepòk, m ankarte nan Real Madrid, timoun, m sosyòs Real Madrid. M ankarte. Sa di m gen 4 manb Real Madrid mwen. Ankarte nan Real Madrid. Zanmi an wi. Eh, l ap vòlè match. L ap vòlè match nan televizyon lòt moun pou l bay wi. Epi wi, l ap joure m mwen menm. Wi, wi. L ap joure m mwen menm e konsa m ta ka reponn li byen men m pa reponn li konsa m janti. M jis souri m pa reponn fò. Gen de lè fò w gen entelijans vre se entelijans ki pou dirije a. Rejim kenyan an eben l ap fè yon gòl la avèk Ayiti. Sa tou ap ba l yon lòt vizibilite. Lè Kenyan pral fè yon entèvansyon an Amerik timoun. Ayiti se an Amerik li ye. Se pa yon entèvansyon l ap fè nan peyi Repiblik Demokratik Kongo. Se pa yon entèvansyon l ap fè an Afrik de Lès, nan peyi Somali. Non, se yon entèvansyon l ap fè a yon peyi ki a 14 èdtan de lakay li. Sa bay rejim an plas la yon kredibilite. Mwen sèten, tande bon m ba w la wi, mwen sèten ke gen yon rankont ki pwograme ant Ruto, prezidan Kenya, e prezidan Biden. Men se yon bèl vizibilite lè w se prezidan Kenya, ebyen prezidan ameriken an gen dwa di monchè m ap ofri w yon vizit nan Mezon Blanch. Gade jan premye minis endyen an, Narendra Modi k ap dirije yon grande puissance wi kontan pou l ta ale Ozetazini. Dayè nou wè misye fè 4 an sou pouvwa l pa janm bay yon konferans de près. Ozetazini l bay yon konferans de près. An 4 an sou pouvwa, l pa janm bay yon konferans de près. 4 an sou pouvwa, l pa ko janm bay yon konferans. Ozetazini, ebyen l oblije reponn kesyon wi, lè l avèk Joe Biden. Se a di, Kenya, Kenya ap fè yon ti kòb, non sèlman l ap fè yon ti kòb, l ap fè yon ti prestij tou. Alò pa bliye m konn Kenya byen, paske m gen e dènye prezidan Kenya e zanmi mwen, pèsonèl mwen, zanmi pèsonèl mwen, m ap pale de Kenyatta. Ebyen wi, Kenyatta e zanmi pèsonèl mwen. Ebyen prezidan Kenya yo, ebyen yo de malere. Ruto, m konn Ruto pèsonèlman tou, Ruto se vis prezidan Kenyatta l te ye. Ruto se ton malen. Dayè gade Ruto avèk Kenyatta, yo te ka vin nan menm blòk pou yo te vin al pran eleksyon ansanm. Se 2 nèg ki t ap goumen. Yo te tèlman goumen, goumen an te tèlman gwo, toulede t al devan tribinal penal entènasyonal pou goumen sa. Apre w wè yo vin byen nan dènye eleksyon sa yo, chak moun pran kan pa yo, men yo vin byen, yo fè 8 an ansanm. Pou n ka konprann, zanman m, se 2 malen nèg yo ye. Donk Kenya zanmanm, li ap jwe menn sou Ayiti a, e l byen jwe menn. Se apre kou nou vin konnen ke Etazini t al pase men nan tèt Kenya. A wi, se apre kou nou vin konnen Etazini t al pase men nan tèt Kenya e donk bay Kenya sèvis. Ebyen sèvis la l vin byen bon. Kounya la zanmanm, Etazini, ebyen wi, Todd Robinson, ki li menm se sekretè deta adjwen ki okipe l de biwo e ki regle ti koze ki gen rapò avèk tout ti bagay deplase yo tou, ki pale avèk jounal Miami Herald. Li di donk li espere donk ke Ayisyen yo avèk che Nasyonzini, y ap ka jwenn yon mwayen pou yo gade kijan yo kapab rasanble yo, m pa konn kòman y ap fè l. Kounye a, y a pral poze kesyon pou yo konnen kisa y ap gen bezwen reyèlman. Alò mwen menm, mwen panse si Kenya ap deplwaye, menm si l di polisye, pwobableman se fòs paramilitè yo ke y ap deplwaye. Alò pa bliye Kenya, lapolis li an ki gen anviwon 100 000 òm ladan l, li genyen de twoup paramilitè. Sa di de twoup ki asimile avèk lame. Sa di menm si w tande y ap pale de polisye, mwen di tèt mwen, pwobableman yo ka chèche deplwaye twoup paramilitè yo, paske operasyon an Ayiti a tou, li gen on risk ineran a li menm, paske nèg ki an Ayiti yo gen zam nan men yo. Alò se de zam leje, alò menm si an Ayiti nou rele yo gwo zam, men ou pa bliye, je suis diplomate, m travay nan koze zam tou, alò zam sa yo pa gwo zam. Menm si w wè non, zam ki rele T65, Uzi, mitrayèt, non, non, zam sa yo pa gwo zam. Zam sa yo, sa yo rantre nan kategori de zam leje, de zam de pwen. Se nan kategori sa yo rantre. Donk yo pa gwo zam. Alò, m konnen yo long nan figi nou, m konnen nou wè yo gwo, men pa bliye non, tèminoloji nan blòk pa m, pa bliye, je suis diplomate, donk tèminoloji pa m nan, sa yo, yo rantre nan kategori arm leje. Sa vle di yon kalachnikòv, li rantre nan kategori arm leje. Alò, lè w ap pale de gwo zam yo, wi, ki ba am lejè yo, ebyen lè w ap pale de am lejè yo, zanman w ap pale de gwo zam yo, gwo zam yo se misil. Ou tande, gwo zam yo se ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, gwo zam yo se Tomahawk. Men depi w nan ti koze T65 ay sa yo, se yon de zam lejè. Wi, se am lejè yo ye. Vwala. Gon nèg ki di sispann ranse, zam sa yo pa zam li. Ou genlè pa tande sa m di w la tou. Mwen di w, m ap pale de pawòl m aprann lekòl. Lekòl wi to, fè yon ti kanpe. Sa se 1. De pawòl ke nou travay sou yo. Se a di zam sa yo, yo antre nan yon klasifikasyon espesifik. M p ap pale pou m fè w plezi non zanman, m ap pale de pawòl konesans ke m aprann lekòl, ke eksperyans mwen nan metye m ban mwen. Donk kounye a m p ap pale zanman m, m pa konnen swa pou kontan oubyen pou pa kontan. Ok to? Donk kounye a si w pa renmen sa m di a, w a pral lekòl ou menm. Vwala. Osi senp ke sa. Kounye a la, eben zam sa yo ki yo menm ki se de zam lejè ki an sikilasyon yo, men se de zam ki ka fè bon jan dega. E wi, se de zam ki ka fè bon jan ti dega. Donk pwobableman Kenyan yo ap pran ti prekosyon yo tou. Mwen di tèt mwen pwobableman genyen yonn ou de peyi nan caricom nan ki yo menm tou ap ka pran ti woulib nan tren an. Fòs Wayal peyi Bahamas yo pwobableman ap ka pran on ti woulib nan tren an. M ap mande tèt mwen èske Jamayik gen woulib, gen woulib li ka pran. M pa sèten ke Jamayik kapab pran woulib nan tren an. Pwobableman yo kapab eseye pran woulib nan tren an. Men m pa konnen si y ap ka pran woulib la vre nan tren sa. Men de tout fason, peyi Kenya avèk 1000 lan li gentan bay fòs la on ossature. Sa di menm si Chili mete on 200 talè w tande Argentine, pwobableman p ap mete paske sòlda ajanten yo te nan ti pwoblèm an Ayiti nan koze vyole fanm. Men yo ka jwenn on de twa lòt peyi mete on ti bagay. Ebyen se konsa Etazini tou ap bay soutyen lojistik la. De tout fason kounya ki va payer la note? Èske se Etazini ki pral peye? Paske y ap pale la de on bidjè ki evalye antre 200 a 400 milyon dola ameriken. Èske se sou bidjè Nasyonzini an ke l ap ye? Je ne sais pas. E, men pwobableman gen yon moun k ap peye nòt la. Alò, èske se yon fòs ke Nasyonzini ap otorize deplwaye, oubyen èske se yon fòs de mentyen de la pè de Nasyonzini? Gen yon gran diferans antre yo de a. Èske fòs k ap deplwaye a, se yon fòs tou k ap deplwaye au titre du chapitre 7 de la Charte des Nations Unies. Sa vle di kisa? Sa vle di Ayiti nan dènye chapit liv la, e la fwa sa. Alò, gouvènman ayisyen an se li k mande l, men pou yo te deplwaye fòs au titre du chapitre 7, yo pa bezwen akò gouvènman ayisyen an, sètènman pou sa. Alò, pwobableman, ni Fédération de Russie, ni République Populaire de Chine, Etazini petèt fwa sa ap ka reyisi konvenk yo pou yo vote rezolisyon an, paske li nan Konsèy Sekirite a, Konsèy Sekirite Nasyonzini an, ki li menm gen 15 manm ladan l, ladan yo 5 se manm pèmanan, 5 manm pèmanan, sètadi yo genyen dwa de veto. Dwa de veto a, donk se dwa yo genyen pou yo opoze yo a yon desizyon, menm si desizyon sa majoritè. Sètadi yonn ladan yo pa gen dwa kont deplwaman yon fòs sou manda Nasyonzini oubyen otorizasyon Nasyonzini. Sètadi Konsèy Sekirite a bay, alò, Chat Nasyonzini an ba li pouvwa zanmanm pou l fè tip daksyon sa yo. E pa bliye Chat de San Francisco a ki nou rele Chat Nasyonzini an. Chat de San Francisco a, se li menm konsèy sa, Konsèy de Sekirite a ki se yon konsèy, yon ògàn restren, ke li bay sa yo rele responsabilite prensipal du maintien de la paix et de la sécurité internationale, e se atik 24 e atik 25 Chat de San Francisco a ki li menm prevwa sa. Donk de fèt, kounye a la, pwobableman, e la Chin e la Risi ap ka gade kijan donk yo kapab òganize e otorizasyon an plizoumwen, paske la m pa kwè yo ka al jwe hardball, si tout moun dakò la pou y al di yo pa dakò, e m pa kwè yo pral nan pozisyon pou yo jwe hardball la, pwobableman m panse y ap kapab otorize, thank you, donk m panse y ap kapab otorize yon bagay konsa, antouka nou espere ke sa ap kapab fèt, paske nou menm la an Ayiti, nou pa ka tann ankò, e lwa pa ka tann nou genyen an, se yon vrè lwa pa ka tann ke nou genyen, donk lwa pa ka tann nou genyen an, Eben wi son vrè lwa pa ka tann ankò, paske la e pa egzanp nan ti rivyè lartibonit lakay mwen, menm jan avèk e lòt kote nan peyi a nan lyankou, alò m pa bezwen pale pou taba pou moun nan pòtoprens e gen anpil anpil moun ki di w monchè nan jan bagay la ye a la li mèt se ka a sèlman yo te ba yo nan kenya yo t ap pran l paske yo pa kapab ankò, yo pa ka reziste ankò, paske sitiyasyon an li ekstrèmeman difisil, sitiyasyon an li ekstrèmeman konplike. Antouka mwen espere ke fwa sa se la bòn, paske gen anpil anpil fo bon ki fèt pratikman depi septanm, kounye a nou gentan an out, sètadi pratikman 11 mwa depi y ap pale de misyon onuzyèn oubyen yon fòs yon fòs ame entènasyonal an Ayiti, la e nou pa konnen kisa n ap jwenn reyèlman. Antouka nou espere ke ap genyen omwen yon klima apeze nan peyi a. Alò se pa, alò m toujou di sa, se pa yon fòs entènasyonal k ap vin rezoud pwoblèm Ayiti. Pwoblèm sekirite yon peyi se yon pwoblèm de souverènte li ye, se peyi a k pou pran dispozisyon pou l rezoud li. M pa konnen ki lè Ayiti ap kapab pran dispozisyon pou li rezoud pwoblèm de sekirite sa ke l genyen lakay li a. Paske wi se yon vrè pwoblèm de sekirite ke li menm li genyen m espere y ap kapab fè yon jan donk pou yo rezoud pwoblèm sa lakay yo. M pa konnen si y ap ka fè l, kijan y ap ka fè l. Men m espere ke omwen y ap gen bon konprann pou yo konnen fò yo aji. E fò yo aji a, fò yo aji ekstrèmeman vit. Paske la e gon bagay yo rele pa ka tann ankò. Wi gon bagay yo rele pa ka tann, pa ka tann, pa ka tann. Paske gon kategori moun nan peyi a ki yo menm pa ka tann ankò. Paske bagay la e bagay la on ti jan kòmanse santi di. A wi, bagay la kon ti jan kòmanse santi di anpil, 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 anpil. E Etazini donk ap jwe menn e an esperan ke otorite ayisyèn yo pa fè betiz yo konse fè. Dayè mwen wè Justin Trudeau, premye minis Kanada ki deja gen pwoblèm pa l deja. Lè yon nèg pèdi fanm ni li gen pwoblèm pa l deja wi. Li pèdi madanm ni, epi vagabon ap vin ba l pwoblèm ki moute volim e Ariel Henry nan kad yon kou e ke l genyen. Li moute volim Ariel Henry nan kad yon kout kòlè ke l fè. Wi, li fon kòlè, li moute volim Ariel Henry nan kad kòlè sa. A wi, gen de lè fò w fè kòlè tou papa. Lè w wè w ap goumen pou fon bagay epi l di non Ariel Henry gen lè betize l ap betize. Donk li fon moute volim Ariel Henry. A wi Ariel Henry twò alèz. Gen de lè nèg, jan nèg la alèz la, fò pou moun moute volim nèg la. Paske wi alèz pa metye. Yo rele sa alèz pa metye. Wi wi alèz pa metye. Antouka. E grand manèv yo. Donk yo fèt sou Ayiti la. E n ap ret tann rezilta yo. Kon di moun yo n ap jije sur pyès.